Se vre, se vre. E yo di m y arete Eze. Ezekyèl? Wi, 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 wi. Se baz Filat? Baz Filat. Ok. Misye te gen manda? Bon, m pa konnen. M pa konnen. Men mwen avi de rechèch, se sa, mwen avi de rechèch. Wi, yo te mete, non, men yo te mete, yo te mete dèyè plizyè moun. M sonje mwen wè yon avi de rechèch. Te gen avi rechèch dèyè l? Mwen avi de rechèch, ou konprann? Ok. Ou konnen, gon moman yo te mete yo, men. Ze a se Alexandre, Alexandre Ezekiel. Ezekiel Alexandre. Ezekiel Alexandre. Donk, ki ap reponn kesyon DCPJ. Chèf Baz Pilat. Baz Pilat, wi. Chèf Baz Pilat. Baz Pilat. Wè, donk, misye anba men lapolis. Vwala. Ok, donk ke lapolis li menm fè travay li e kòrèkteman, lajistis fè travay yo e kòrèkteman, donk baz Pilat lan se li menm ki nan avni katriyèm, senkyèm avni Olos? Wi, wi, zòn sa yo, wi. Ok, men yo te di m se yon baz ki prèske a majorite polisye. Se sa m konn tande. E ki polisye yo ye? Polisye ki pa an fonksyon oubyen polisye ki toujou an fonksyon? M pa konnen, paske m pa konnen yo mwen menm. Bon, yon polisye an fonksyon pa ta ka ouvètman nan baz. Sa poze pwoblèm. M pa konnen yo vrèman. Wi, sa te ka poze pwoblèm, efektivman, jan w sot di l lan. Men, majorite jan de baz sa yo toujou gen polisye aktif ladan yo. E, pa egzanp, te pitit la ki disparèt nan konkou zèklè e pi wo nou la, se te yon polisye aktif anndan baz Pilat, Ti Grèg. Ti Grèg. E osi te ka anpil lòt polisye. Nan 95 an? Sa vle di ke baz Pilat la, nou menm nou pa vin fè apoloji dè gang, sa vle di ke nou toujou di l la, Sa vle di konviksyon nou, filozofi nou, e li ki ap gide nou. Men, e kontrèman avèk tout repwòch ke yo fè sou anpil lòt baz gang yo, m pa tande repwòch sa yo twòp non pou baz Pilat lan, nan yon premye tan. Paske m te plis tande kote yo di ke se de polisye de la zòn e ki yo menm pa vle anvayisè ki nan lòt gang vin anvayi yo, epi yo mobilize pou pwoteje zòn yo. Bon, a kèlke ra eksepsyon, si gen yo ka konfime, men kontrèman avèk jan ke w konn tande dè enfòmasyon, dè anlèvman, dè kidnaping nan yon seri de lòt baz, ben ou pa konn tande sa vrèman repete nan baz Pilat la. Donk, m pa konnen ki filozofi yo. M pa konn ki filozofi yo. E kòm gang lan, gen 3 definisyon yo bay pou gang lan. Swa yon gwoup nèg a zam k ap vòlè, vòl, se tout sa atribisyon gang lan. Gang lan tou, li atribye swa yon gwoup nèg ak zam ki yo menm bezwen gen yon kontwòl, swa yo gen yon afinite politik, yo gen yon bagay ke y ap defann, zam ilegal, byen antandi, tout sa defini gang lan. Donk, mwen menm m pa t konn filozofi yo, m pa byen avè yo, m pa t nan baz yo, men donk, men gen dè enfòmasyon e ki vini, e menm sou, se, kòman il s'appelle déjà? Ezekiel. Ezekiel. Ezekiel lan menm, dèfwa, yo di m li te konn nan dè diskisyon ki prèske depase avèk mesye vilaj yo. Swa lè yo kidnape yon moun kèlkonk, trè amè e kont yo. E m kwè yo te fè dè lit deja. Bon, m pa konn si yo vin twouve yo nan pozisyon de feblès an fonksyon de sa nèg yo genyen an tèm de zam, ki swa lit lan ka pa pwopòsyonèl, yo ka reflechi si al fè yon batay, se yo k ap viktim. M pa konnen, m pa konnen, men nan dènye tan yo, e ou te toujou tande pale de baz Pilat lan kòm yon baz band apa. E se sa l te ye nan yon tan. E gen anpil moun ki vin la ki temwaye sa, e nan jounal la, mwen menm, nou konnen mwen menm, kot verite a ye, e la m ap di l mwen menm. E mwen menm, m pa vin defann anpenn moun, dayè m pa vin fè jenerik pyès moun isit. Chak moun asime w de responsabilite w. Mwen menm, se jounalis m ap fè, se mikwo m konnen, m asime m lè m di yon bagay, si li te gen mezentèpretasyon, yo pa t konprann li byen, m retounen m pran mikwo a, paske yon kominikatè pa dwe kite de miltip mezentèpretasyon nan sa w ap di. se mwen k pa t pridan nan sa m ap di. E tankou m rekonèt m te manke pridan, tankou nan afè manifestasyon ouvriye ouvriyèz yo. Byen ke refleksyon ke m te fè a, tout moun vin wè reyalite a jodi a, men se pa t le moman pou m te fè l. E nan moman m fè l lan, e sa vle di ke li prete a dè miltip entèpretasyon, e sa fè ke anpil lòt moun te jwe nan tèt moun mwen yo ankò k konn vin la ak bourak pwoblèm yo, pou yo fè yo salanbe m nan manif la. Men m ta asime l. Sa vle di ke moman refleksyon m nan pa t pwopis avèk vag sa a. Ou konprann, Guerrier? Se mwen ki pou te chwazi e fè rezèv sou refleksyon m nan. E m manke al viktim menm bagay sa avèk afè Muscadin, mon ami, bon zanmi m. Sa vle di ke gen de moman, li mande fò ta rezève refleksyon an, paske nan okazyon ke w fè refleksyon an, anpil moun, sitou detraktè w yo, yo pral entèprete l a movè esyan nan pwòp enterè yo. Ou konprann? Kisa m t ap di ke m anpil moun ki vin la yo di w ke e Ezekyèl an patikilye se youn nan moun ki trè amè e kont ni Gran Ravin ni Vilaj de Dye nan kesyon anlèvman yo. M kwè anlèvman k te fèt sou Titi Bòlèt, Kafou, misye te trè amè. Atè lansèy te gen yon anlèvman k te fèt la a Pòtay Leyogàn, misye te pran chofè yo an pèsòn pou yo t al libere, ou sonje istwa sa Guerrier? Chofè bis yo te pran, e se misye menm ki te akonpaye chofè yo pou t al libere sitwayen an e kote l te anlè a nan ravin nan. Donk se jis mwen menm aprè ke m pral tande swa l nan Jenèf, bon m pa konn filozofi Jenèf la, gwoup ke l ladann nan nan Jenèf, epi avèk la grande surprise yo di ke yo ta fè lapè avèk gang Village de Dieu, avèk gang Gran Ravin. Bon, si yo fè lapè, pa petèt se kapab yon estrateji, ou la PRR, Guerrier w la, li kapab yon estrateji, men se pa tout lapè yo ki vle di ke nou ap fè yon sèl, sa vle di ke nan estrateji batay dèfwa konn genyen yon similak, konn genyen nèg la pran pwòz efektivman l fè lapè, e sètèn fwa, kòm dizè lòt, Si j'embrasse mon rival, c'est pour mieux l'étrangler. Li kapab yon strateji de konba. Èske lapè a vin yon lapè definitiv? Èske nan fè lapè a tou nou fè yon.